Gen de fwa ou konn wè e polisye a sòti pou l al kouvri lari a, epi kisa l fè? Se kouvri l al kouvri yon kote pou bare, pou veye moun k ap vòlè tè. Ou konprann? Men si te gen yon sipèvizyon, si te gen yon Oubyen l al veye yon biznis prive yon moun. Egzakteman. Si te gen yon enspeksyon, tout bagay sa yo, e sa t ap pèmèt ke gen yon meyè jesyon de resous e enstitisyon an, de materyèl e enstitisyon an. Men sa yo pa egziste. E w ap gade, m ap gade jodi an la, e m pa konprann kòmsi jan polis la fonksyone a la, se kòmsi m ta di w li pa gen pye ni tèt. Men, pandan n ap di sa, yo miyò ke lajistis la. Pa egzanp, si w gade ti mesye dam yo nan dcpj mèt la, yo konn fè ankèt wi. Anpil ladan yo serye, yo ka travay wi. Men, pa gen ankadreman. Pa egzanp, dcpj ou tande a, dcpj pa jwenn lajan non nan kesyon entèlijans, nan kesyon ransèyman. Li pa jwenn? Non. Pa jwenn, li pa jwenn nan. Li pa jwenn ase? E, yon ti pitans. Alòske, w ap jwenn yon pakèt k ale nan ministè lajistis, yon pakèt kòb ale nan Ministè enteryè, nan primati. Men pa janm gen sèvis ransèyman vre nan primati. Pa gen sèvis enteryè nan, pa gen sèvis ransèyman nan enteryè. Pa genyen Alò ke ta sipoze pi gwo ministè an matyè de sekirite. Pa genyen ni nan lajistis. Men, paske, si w ap gade fenomèn gangsterizasyon peyi a, ta dwe gen plis envestisman ki fèt nan kesyon sekirite. Notaman nan entèlijans. Wi, paske bandi a pa chita yon sèl kote. Men si w bezwen arete bandi an, se pa debake e ba Dèlma oubyen ale Kwadèboukè non. Se sèvis ransèyman, filati, epi w avanse. Men sa yo pa, e yo pa egziste. Fò gen enfòmasyon a lè, a tan. Leta nan peyi nou pa envesti nan kesyon se, bon, yo envesti nan sekirite, nan sekirite nan lòt sans, nan bay bandi yo zam avèk minisyon, avèk lajan pou yo kapab mete presyon sou nou pou ban nou fòm ensekirite deta sa pou nou pa ka fonksyone. Paske jodi a, la libète d'ekspresyon, libète d'asosyasyon, li menase wi. Wi, klè. Ou pa ka fè travay ou menm jan non. Wi, klè. Ou pa kapab. Moun, èske moun ka òganize yo anndan peyi a? Ou pa kapab. Ou pa kapab paske. Non, men gen de enfòmasyon menm si w genyen l ou pa ka bay li tou. Ou, egzakteman. Donk, kouman ou pa kapab menm, ou gade. Valesco, gen de moun. E pandan se tan, avan w kontinye, Pierre Espérance, pandan se tan n ap di lapolis oubyen Leta pa gen sèvis dentèlijans, alò ke gang yo, yo menm yo gen sèvis dentèlijans. M t ap tande kantite moto yo di m gang genyen, e s on bagay anraje. Non, lè w di kantite moto a, e pa konsa pou w di l. Ou wè estasyon moto yo, 98 pousan estasyon moto yo, oubyen pou m pa di 100 pousan, bandi yo gen antèn ladan yo. Ou byen konprann sa, ou konn sa ke, wi, ou konn, yo gen antèn. Sa vle di ke w parèt la, si ou wè yon estasyon moto, bandi yo gen antèn e yo gen moto yo la yo nan mitan yo tou. Wi, wi. Gade, Valesco, Valesco, ou pa kapab jounen jodi a ou grangou ou di w pral nan yon restoran w manje non. Wi. Ou di ou kapab al nan plaj non, oubyen w al sikile nan peyi a wi. Men sa Kote Ariel mete peyi a pi mal ke Jovenel te ye epi kounye la ou jwenn yon pakèt moun ki ap pral ranfòse l wi. Bon moun sa yo se ènmi popilasyon an. Yo pa patizan eta de dwa. Ou ka, m pa gen oken pwoblèm non. Se pa mande m pa e Valesco, m pa opoze kòm sitwayen, kòm defansè dwa moun, on moun al koabite avèk Ariel ou chita avèk Ariel ou fè on bagay ki prale nan enterè peyi a non. Se pa pwoblèm pa m non. Paske mwen menm, Se rezilta. Mwen menm sa ki enpòtan pou mwen, se wè enstitisyon nan peyi m ap mache, se wè ke nou pran wout eta de dwa, nou pran wout gouvènans lan, nou nou pran wout pou nou renonse, pou nou divòse avèk kesyon enpinite, avèk kòripsyon. Men, kounye la, m pa kapab kounye la pral aplodi moun k ap ranfòse yon pouvwa delenkan, yon pouvwa k pa bay rezilta, yon pouvwa ki mete nou nan sa nou ye la. Men kounye a, men lè ou fè sa, si w fè sa, ou fè sa, sa vle di ke se yon ensilt nan kesyon dwa a la vi, nan libète d'ekspresyon, libète d'asosyasyon. Sa vle di ke se kòmsi ou banalize lavi moun. Ou kapab fè akò, ou kapab chita, men fè yon bagay pou peyi a. Fè l nan enterè peyi a. Epi, lè w wè yo fè l la, ou wè y ap gonfle gòj yo. Avantaj yo, wi. Avantaj yo, wi. E peyi a pa ladan l. Peyi a pa ladan l. Ou pa riske ou konnen. Ou gen anpil enfòmasyon, ou konn bagay yo. Donk, li pa nòmal. E se sa k fè chak fwa y ap pwodui fatra, epi yo toujou di w blan. Koute, blan, depi ameriken yo, yo pa gen boat people, yo pa gen refijye. Kite mele w. Depi sitwayen ameriken pa ekspoze nan peyi a, ki mele w? Ou pa wè kou yo wè sitwayen ameriken yo ekspoze, lè diplomat, e pou y ale nan makèt, fòk y ale nan kòtèj. Ou pa wè sa yo di w kounye a y ap pale w de fòs, epi y ap pale w de sanksyon. Men lè yo fè sa, se pa paske yo renmen nou non, piske yo tout te la, tout deriv yo, yo, si, non, men anpil, anpil nan blan yo patisipe nan si yo te ede nou nan Petro Caribe, nou pa t ap kote nou ye a. E de fèt, yo pa mwen menm, mwen menm, lè w wè delenkan nan peyi sa a aksepte e mete pye sou kou popilasyon an, mete pye anba gòj ou, epi kounye la pou ap di blan dèyè l, mwen menm, m pa wè l konsa. Koute, moun nan gen dwa rete konsa, oh wi, blan dèyè kandidati m. Ki jan blan ap sipòte kandidati w? Donk, kou chak fwa y ap fè tenten yo, epi yo toujou di w pwojè sa e pwojè blan. Men si w vin jwenn blan an, ou vote, ou vin vann li. Epi blan wè ke moun yo pa reyaji, pa gen anyen. Kite mele l. Kite mele l peyi. E pa peyi l li ye. Non. Lè diplomat la vin la. Enterè l li vin defann. Li vin defann enterè peyi l. Li la pou 2 zan, li la pou 3 zan, li fini. Li fini. Donk, sa ou menm, mwen menm ap viv yo, se pa menm bagay ke y ap viv. E se sa k fè ou wè moun yo tèlman pla, depi y ap fè, kisa blan an panse? Sa vle di? Non, mwen menm. Wi, men kounye a, ban m gade, m ap retounen nan lapolis la ankò, e avèk kò espesyalize yo, Pierre Espérance. Pa egzanp, mwen wè, pa egzanp, USGPN, se pou Palè Nasyonal. Wi. Men mwen wè yo nan lòt sèvis ap veye lòt moun, notaman ap veye Ariel Henry ki se premye minis. Gon desans la. Paske non an vle di sa l vle di a, USGPN. Enben, USGPN, lè sou Jovenel Moïse, yo denatire USGPN. Ou kapab wè. Bagay sa kòmanse depi sou Martelly. Non, men nan, yo, sou Martelly, yo pa t nan lari a, nan tire sou moun, sou manifestasyon. Li kòmanse sou Martelly vre, men sou Jovenel Moïse, ou wè USGPN, e anba lòd Dimitri Herard, e ap, bare manifestasyon, etsetera. Ap mennen operasyon polisyè. Alòske se pa wòl. Se pa wòl. Depi prezidan an pa yon kote, li pa nan yon zòn. Le président, la famille présidentielle. USGPN pa gen pou l la. E sa misye, e sa Jovenel Moïse fè avèk Dimitri Herard, men se Dimitri Herard k manje li, e alò youn nan moun ki fè manje l, men Martine ka bay plis esplikasyon sou sa, e li konnen, Martine trè close avèk Dimitri Herard, e men trè trè close. E yo te oubyen yo? Yo, jiskaprezan. E yè, sa misye fè, Dimitri Herard, li retire tout moun ki te la yo, li vini avèk de nouvèl tèt. E nan USGPN nan? Wi, a, se sa k fè w ap gade. Èske li te sipoze gen pouvwa sa a? Oubyen li. Li pa t sipoze genyen l, men pa bliye ke avèk Jovenel Moïse kòm prezidan, li pa nan kesyon enstitisyon avèk ou. Sa vle di ke nèg ki nan USGPN nan, li pa resevwa lòd. Pale plis nan mikwo a. Li pa anba lòd direktè jeneral lapolis la, sou Jovenel Moïse. Se sa ki ba ou tout deriv sa yo, se sa. E sou Jovenel Moïse li konsa oubyen e konsa l ta sipoze? Non, li pa t janm konsa. On moun ki nan USGPN se on polisye ou ye. Ou nan ISP se on polisye ou ye. Ou nan 4 tim se on. Wi, men lè w nan sekirite prezidan. Enhen. Sa w genyen? Ou ta sipoze gon pa pran lòd dirèk nan men direktè jeneral polis la? Non. Lè w nan Palè nasyonal la, li gon fason li fonksyone. Ou genyen 3 inite espesyalize. Ou gen ISP ki gon responsab, ou gen 4 tim ki gen yon responsab, ou gen USGPN ki gen yon responsab, epi apre sa ou gen yon kòdonatè. Men, tout moun sa yo, se de polisye ki resevwa yon fòmasyon espesyal, ki al fè pati de inite sa yo. Yo fè pati de lapolis la. Men kounyela, si genyen yon inite, si gon polisye USGPN oubyen 4 tim, 4 tim oubyen ISP ki fè yon bagay ki pa sa, enspeksyon jeneral lapolis ap sezi e nòmalman mennen ankèt. Natirèlman, y ap. Gon manyè y ap fè l. Gon manyè ke y ap fè l. Men yo tout se polisye. E se youn nan rezon ki fè ke w ap wè ke nan fòmasyon avèk èd ameriken yo bay, ni kanadyen yo, ni fransè yo, yo pa janm bay inite nan palè a, paske yo di pa gen transparans nan fason y ap rekrite moun sa yo. Paske Dimitri Herard vini avèk yon pakèt moun, depi sou Martelly yo vini yon pakèt moun, donk se pa de moun kòmsi la ki te polisye. Yo annik vini avèk yo, epi yo ba yo, yo pran fòmasyon, epi yo ba yo zam yo. Yo foure yo nan kò a. Yo foure yo. Donk, sa se yon dezòd ke li ye. Men nan ka Dimitri Herard, pa egzanp, sou Léon Charles, Palè Nasyonal bay Dimitri Herard yon pakèt kòb pou l achte zam. E zam sa yo pa janm antre. Paske Dimitri Herard te tèlman gen yon pouvwa, e tèlman pwisan bò kot Jovenel, epi san konte relasyon pwòch, sere, close li gen avèk Martine, li fè sa l vle. Li te pwòch. Misye vin plis ke yon polisye. Misye te pwòch Martine anpil. Ou ensiste sou sa, m pa fè ouvèti a ditou. Kounye a, ban m gade. Ouvèti kisa? Ban m gade. Non, ouvèti kisa? Non, e pa ouvèti, m ap ba w enfòmasyon. Ok. Kounye a, dwa imen, èske pandan ces 10 dernières années, èske genyen, puisque dwa imen an li miltip, èske genyen yon pwogrè, yon pwogrè nan yon domèn presi? Ou di mwens nou bese, m ta ka di de manière globale. Ban m eksplike w sa m vle di a. Yon gouvènman konn globalman pa fè pwogrè, men gen yon domèn li avanse. Donk, èske nan kesyon dwa imen ann Ayiti, pandan ces 10 dernières années, genyen nan yon domèn nou fè de twa ti pwogrè, menm si globalman sitiyasyon an li difisil? Si w pran Préval 2, ou ka kòmanse sou Préval 2. Préval 2, paske ou pale de 10 dènye ane. Préval 2, se 2006, 2011. Ekout, te gen de siy. Lajistis la t ap fè travay li. Nan 10 dènyè ane, pa gen Préval ladan non la. Non, m ap pran 10 dènyè ane, se Martelly. Wi, wi, m ap pran Préval 2. Epi pou m rive sou 10 dènye ane yo. E lajistis t ap fè travay li. E lapolis, tan byen ke mal, men ke mal, yo fè ti bagay. Kounye a, si w rive sou Martelly, e si w pran 2011 a 2022, ou nan 10 an w ap pale a, oubyen si w vle ou ka pran 11 an. E si Martelly, gen de bagay ou pa t dekouvri, ou pa t konnen l, pa egzanp, jan yo vòlè lajan Petro Caribe. E lè w vòlè lajan Petro Caribe a, kisa l vin ba ou? Li, men sa l ba ou jounen jodi a. Li ba ou ensekirite Leta, li ba ou enstitisyon vin kraze, li vin ba ou sa w ba ou a, paske se yo menm menm ki se rejim PHTK 2 a ki di non, nou pa dakò pou limyè fèt sou Petro Caribe, n ap ba ou gangsterizasyon peyi a. W ap pale de administrasyon Moïse la. Wi, n ap ba ou gangsterizasyon peyi a. Sa vle di ke nan 10 dènye ane sa yo, si w ap gade ane avan e avan yo, e si w pran 10 dènye ane, si w vle pran 11 dènye ane sa yo, si w vle pran de 2011 pou rive jounen jodi a, nou fè bak. Nou fè bak. E patikilyèman de 2018 pou rive jounen jodi a, pa gen okenn kote ou kapab di ou fè pwogrè nan kesyon dwa moun. Ah bon? Wi. Enben, ou mèt di m li. Non, mwen chèche, m ap chèche. M ap ba w egzanp, Valesco. Ou wè kounyela, jan n ap fonksyone a la, libète d'expression, libète d'association li menase jounen jodi a. Avèk banalizasyon lavi moun, avèk gangsterizasyon peyi a. Ou imajine w, lavi moun pa t banalize konsa, peyi a ta pa t gangsterize konsa. Ou sonje sou Aristide 2, 2001, 2004, e lè gen atak k ap fèt sou jounalis, ou wè jan gen yon mobilizasyon entènasyonal. Wi, se vre, se vre. E o nivo peyi a, men w pa wè ki kantite jounalis ki mouri ane sa a. Epi vag. Ki viktim. Donk, men reyalite. Non, men kòm se lavi nenpòt kèl sitwayen, li pa vle di lòt bagay. Eric Jean Baptiste, pou sa l te reprezante, li mouri. Ou tande anyen? Epi chèf USPN nan al nan antèman. Wi. Hein? Chèf USPN nan al nan antèman. Koute, e yon prezidan, n ap pale de 10 an k sot pase yo. Ekout, kèlkeswa sa nou kapab, sa, kèlkeswa sa nou gen pou nou repwoche Jovenel Moïse, Men, pou mwen menm, pou ou menm, nou pale sou sa deja, asasina Jovenel Moïse se yon chòk pou nou. Wi. Li lèd pou peyi a. Li lèd. Enben, ou wè gen pwogrè ki fèt. Sa se yon bagay ki prèske mouri nèt. Nan kesyon ankèt la. Donk, sa vle di ke jodi a, mwen menm kòm defansè dwa moun pa ka fè travay mwen. Valesco, èske yon ekip rnddh kapab deside yon bon jou pou di yo pral fè monitoring nan Village de Dieu? E pa non, m ap di w enstitisyon, monitoring nan Kwadèboukè, nan prizon Kwadèboukè konsa? Ah non. Èske nou ka di n ap travèse e pou n ale Kafou, pou n ale nan komisarya, nan sou komisarya Kafou, nan prizon Kafou? Men ni, men sa vle di ke la liberté d'expression, liberté d'association, yo, li menase e yo vin fè li sou lòt fòm. Kote ke bagay la la, diktati a la, e avèk ensekirite deta. Epi nou pa poze pwoblèm sa a. Nou pa poze l. E Leta, otorite yo, yo pa nan menm sitiyasyon avè nou. Wi, klè. Yo menm. Paske yo menm, lè yo bezwen al pran lwazi yo, y al pran l Sendomeng. Y ale lòt kote. Men mwen menm avèk ou, nou pa kapab non. Nou pa kapab. Paske, donk, jodi a, Kiyès ki di w kote w rete a, menm si w pa t konnen, ou ka, kounye a w ka di nenpòt bagay konsa, ou konn sa, ou konn vwazen w lan ki sa l ye, ou konn sa ki nan do w la, enben men sa phtk ba ou. Nou mande, n ap mande limyè pou Petwo Karibe, epi yo ban nou sa. E fenomèn, pa egzanp, w ap pale de estasyon moto yo, se prèske chak kafou kounye a gen yon estasyon moto. Egzakteman. Donk sa vle di ke petèt ou menm ou wè pi klè pase mwen, Ou te kapab di mwen ke ki. Ok. Koulye a, ou menm ou kapab di m ki pwogrè ou wè k fèt, men m pa wè l. Koulye a, ou gen dwa nan yon pwoblèm, pwoblèm nan, li se pwoblèm nan. Men èske, kòmsi, ban m eksplike w. Ou se yon pè de famiy, e timoun ou grangou. E ou sòti, depi ou sòti, timoun yo gen espwa. Epi ou rantre a yon sachè. An atandan ke gwo manje a poko fèt, ou ba yo marinad, ou ba yo yon dous, yon tablèt, yon bagay kèlkonk pou pase nan bouch yo. Èske, wi nou nan pwoblèm nan, men èske gen de mouvman k ap fèt, piske gen akò, gen. Mouvman kisa? Non, pou n sòti nan sa n ye la. Non, pa gen anyen. Non, tout sa w wè k ap fèt yo la. Se pli di wi, si pa gen. Non, non, pa gen anyen. Sa w wè k ap fèt, an nou di bò kote pouvwa. Paske m ap di w, tout solisyon nan kriz peyi a, jodi an, pa rapò avèk jan peyi a gangsterize a, nan jan yo mete w la kote ke ou pa ka patisipe nan yon jounen de refleksyon, ou pa ka sikile. Bon, gade, jodi a, moun pa ka, menm maryaj ou pa ka fè an Ayiti non. Non, pa kapab. Koute, sa vle di ke. Ou pa gen antèman ou ka fè anba. Ou pa ka, ou pa pèmèt ou menm òganize w. Kisa k ta dwe fèt? Moun ki kote rapò de fòs sa ye a, se moun ki sou pouvwa. Se yo menm ki ta pou pran konsyans de sitiyasyon yo, yo di konsa ke an nou ale vè la bòn gouvènans, ann ale vè leta de dwa, nan ranfòse enstitisyon. Se sa n ap chèche. Valesco, m pa kwè ke nan mikwo a la, n ap chita la, n ap fè pledwaye pou yon moun, tèl moun vin premye minis, tèl moun vin prezidan. Mwen, sa, e pa, sa pa enterese m. E rezilta ki enterese w? Sa ki enterese mwen, se wè ke m kapab sikile anndan peyi m. Se wè mwen gen sekirite. Se wè m gen enstitisyon k ap mache. Paske. Ou konnen m te envite yon minis la, misye di m pou ensekirite l p ap vini. Bon, bon, ou konprann. Men, si li di w sa, se yon pretèks ke li bay paske minis la chaje sekirite, si l bezwen l ap vini. Sa se 1. E dezyèmman tou, e moun yo. Li te di, alò, m ap raple sa, li te di gen menas sou do l. Donk, li pa pran chans al chita yon kote, bagay, si n ap anrejistre emisyon an, l ap pase l aprè, men. Men ou menm, ou pa gen menas sou do w, Valesco, menm? Bon, koulye a, nou pral fini vrèman. Bon, m di w, n ap fini, n ap fini. Nou nan fen ane. Wi. Èske de manyè urgente, nou gon bagay nou ta kapab fè pou ke gon luè d'espoir ki kòmanse vini? Valesco, moun ki pou fè de bagay ijan lan, se rapò de fòs la. Lè m di rapò de fòs la, se moun ki gen pouvwa, ki gen leta nan men, ki sou pouvwa, ki pou ta di, ta pran konsyans. M pa dwe pran leta pou m sèvi m de leta, mwen la e te m fè yon bagay pou peyi a. Sa se yon posiblite. Men lè l pa, lè ou pa gen sa. Oubyen kote lòt gwoup yo, les élites, sosyete sivil. Bon, wi men. Paske kanmenm lè leta echwe. Men, se sa m ap di w la. Fòm densekirite yo ba w jodi a anndan peyi a, yo pa ba w posiblite pou w reflechi. Yo pa ba w posiblite pou w òganize w. Koute wi, Valesco, moun p ap sòti konsa jounen jodi a, jan peyi a gangsterize a, si yo pa wè ke lafòs piblik nan lari, kote ke moun nan di konsa ke l ap sòti libreman. Paske ou sòti, se paske ou bezwen. E chak zòn ke w konnen w prale, w ap reflechi pou w tande ki istwa zòn nan bagay. E sa ki pi grav la, ou gen dwa rete konsa, ou wè moun ap bonbade bagay sou rezo sosyo, di w tèl zòn, tèl zòn, epi gen dwa pa gen anyen nan zòn nan. Donk, sa vle di ke yo kreye yon pè ki pou mete w nan yon sitiyasyon pou w ap panse de kesyon e kisa m ta di w, minimòm nan. Sa vle di, m bezwen la makèt la, m ap kouri al ladan l. M bezwen pyè, m ap kouri al kot pyè. M bezwen vin fè emisyon, bay. Men ou pa kapab vini lakay mwen, ou pase lakay mwen a 6 è, ou vini, nou fè 3 èdtan pou nou pale. Pa gen sa. Pa gen sa. Donk, se fòm ensekirite. Ki ka gen enpak sou lavi sosyal. Fòm ensekirite ke w genyen an, li pa pèmèt ou ke w òganize w. Sepandan, ou ka rive nan yon moman, paske pèp souvren, se li ki gen dènye mo a, wi. Ou ka rive nan yon moman, moun yo grangou, yo pa kapab ankò. E se pli jis wi k sove. Bagay la. Lè sa ou nan anachi total. E lè sa li pa. Menm inosan gen dwa viktim. Men jisteman, e sa yo rele domaj kolateral la. Paske bagay la pa bon. Paske, èske ou wè m vin la a, m ap pale avè w la, m pa menm bezwen bay chif. M gen ti chif wi. M pa menm bezwen di konbyen masak ki gen fèt. Se yon negasyon total de kesyon dwa moun. E moun ki sou pouvwa yo, yo kreye sitiyasyon konsa pou yo ret sou pouvwa yo. E moun ou wè ki vini, k ap chita swadizan, ki di w nan akò, se ti avantaj yo. Se ranfòse enpinite a, se ranfòse kòripsyon an, se ranfòse banalizasyon lavi moun. Paske, si w vini avèk de bagay ki vini avèk yon lòt fòm de gouvènans, ki moutre m ke w pi pwòch konstitisyon an, e ke moun ki la ki ensiyifyan oubyen ki ensifizan, jan w vle di li, ke ou diminye pouvwa li e ke nou pral nan yon kowabitasyon. Pa gen pwoblèm. Men, ou pa kapab ap ranfòse pouvwa yon ekip ki p ap bay rezilta, yon ekip k ap plonje yon peyi. Lè w vin fè li, se ti avantaj ou, se nan enterè w, ou se ènmi pèp, ou se ènmi demokrasi. Fon swen a popilasyon an. Swen a popilasyon an? Swè m ap fè avèk popilasyon ayisyèn nan, m ap di ke jodi a, jan n ap viv la, se kòmsi n ap viv ajenou. Popilasyon ayisyèn nan ap viv ajenou. Viv ajenou, sa vle di ou pa moun. Yo ka retire lavi w jan w vle, yo ka fè sa w vle a avèk ou. Popilasyon an genyen pou l fè yon chwa. Se pou l kanpe, pou l mouri, pou l viv debou, pou l ka mouri debou. Men jodi a, mòd de vi sa nou gen anndan peyi a, se yon viv ajenou, nou mande popilasyon an, se li menm ki ka chanje sitiyasyon an, e nan deside viv debou. Viv debou, se lè nou batay pou kanpe pou sosyete nou an chita sou yon eta de dwa e nan batay kont kòripsyon, nan batay kont enpinite, nan antre nan gouvènans lan. E se pèp souvren ki gen dènye mo a. Emisyon Je nan Je avèk sipò tout ekip la, notamman Michael Délice, yon lòt se pou demen. Orevwa. Je nan Je.